Reyalite lanmou kounya pa janm sa w panse a. Paske, anpil fwa ou konn ap sakrifye w pou yon moun, epi se pa ou menm moun sa vle vrèman. Men, lè sa rive, èske se pa yon mank de konpreyansyon? Antouka, ann swiv. M Don Goldie, bon zanmi m ou ye, ki tenten w fè m la? Yo, zanmi m sak pase menn? Pa gen anyen non bòdè m. Madanm ou te gen on vant fè mal bòdè m. M vin fon masaj pou li menn. Pa gen anyen non menn. Sa w wè a, e pa sa non baby. Pa anyen oh. Ah wè machè, ou gen sou ou. Ou gen rezon rele w Chèmin nan. Reyalite lanmou kounya, un film écrit par René Robinson, réalisé par Blackson P, mettant en vedette Denizard Samantha, Bernardo Goldie, Maxime Elmida, Sanon Melissa, Jean-Louis Frednold, nou pap janm bliye w. Ou pa madanm mwen ankò. Staff R.R pral fè w viv yon bèl istwa damou jou k ap jedi 14 fevriye a nan Odigwa Night Club. Pa bliye, 14 fevriye, jou sa a sakre pou tout amoure amourez. Mache avèk lajan pou nou achte chokola pou mennaj nou. W ap jwenn kat yo achte Azteca, chez Stanley Vertus Photographie e rue Batraville nan Odigwa Night Club. Pou sèlman 100 goud, w ap gen aksè pou vin gade bèl fim sa a. Fanm nan son bouda kann. Sak bouda kann? Anpil bouda kann nan dous anpil. Sa vle di fanm nan dous menm jan bouda kann. Jedi 14 fevriye, 6 è PM, Odigwa Night Club pou sèlman 100 goud. Sponsor, Pas à Pas Provision Alimentaire, Steph Paul Communication, Univers Chambre Froide, Henrinette Maison Transfert, Monsieur Reynald Pierre, Radio Panique, Radio Télé Invincible, Radio Télé RC Chaîne 2 et Stanley Vertus Photographie. Pou tout enfòmasyon, 47 25 24 54, 33 27 99 71. Depi w devan baryè a, gratè w ye. Jodi a se la Sen Valanten, se pi bèl.